E sijè ke nou genyen, nou va pataje avèk ou aswè a, ke nou jwenn li, se nan premyè fraz sa a ki di, Mais l'Éternel est avec moi comme un héros puissant. Si le Seigneur est avec ou menm kòm yon héros puissant, se ke nou kapab di konsa ke nou pa pou kont nou. Amèn. Konbyen moun ki konnen yo pa pou kont yo aswè a? Nou pa pou kont nou paske le Seigneur li menm li kanpe bò kote nou. M kapab di w aswè a, frè e sè byeneme, ou kapab gen yon mari bò kote w pou kont ou. Amèn. Ou kapab gen yon madanm bò kote w, ou pou kont ou. Ou kapab gen menm prezidan, gen yon asenal, li gen tout sekirite ansanm avèk li. Donk li pou kont li. E gen de pwoblèm ou genyen nan lavi ou, frè e sè byeneme, ou pa ka eksplike moun li. Se nan klozèt pou kapab ale, pou al chita, pou ap viv yon vi solitè, pou dans la solitude. W ap santi w pou kont ou, ou imilye, menm pataje ou p ap ka pataje sa avèk moun, paske ou santi bagay sa a, se sèl Bondye nan syèl la ke ou ka rakonte sa. M vin di w aswè a, menm si madanm te la, men Bondye avè w. Menm si madanm te la, anyen pa ka anpeche ke pwoblèm pa rive sou chemen w. Anyen pa ka anpeche ke difikilte pa rive sou chemen w. Men moun ki kanpe ansanm avèk ou a, tout kote ou pase a, li rele Letènèl dèzame. Ou pa pou kont ou. E otè a chante, frè e sè byeneme, mwen pa pou kont mwen. Nan mitan gwo tanpèt yo, nan mitan kalamite yo, nan mitan sitiyasyon yo, nan mitan pèsekisyon yo, mwen pa pou kont mwen, paske je Bondye la, li ap siveye m. M pa pou kont mwen, frè e sè byeneme. E paske mwen pa pou kont mwen an, sa pa vle di ke pwoblèm p ap vini sou chemen mwen. Sa pa vle di ke m p ap genyen difikilte. Pwoblèm kapab vini, men m konnen nou gen yon towo pwisan ki kanpe bò kote nou, menm si pwoblèm nan vini, menm si li bite nou, men nou p ap tonbe, nou pa ka rete atè a. Amèn, paske nou gen yon towo ki ansanm avèk nou. E pwofèt Jeremi, frè e sè byeneme, li fè fas avèk yon entans opozisyon, pèsekisyon nan ministè pwofetik li. Donk, kisa k pase? La mission que Jérémie e li menm, ebyen, li te resevwa, se pou l te delivre la parole de Dieu, le message de la parole de Dieu, kote ke, ebyen, avèk pèp Bondye a, pou l te kapab delivre li. Men pou l delivre li, kote sa a, ebyen, li ap genyen, frè e sè byeneme, li ap genyen prèt ki la, l ap gen de fo pwofèt, fo pwofèt sa yo kanpe kòm yon jeyan ki pral bloke Jeremi pou l anpeche li delivre la parole de Dieu. E bagay sa a, li pral antrene, frè e sè byeneme, yon soufrans lakay Jeremi, li pral antrene, ebyen, kote ke Jeremi pral santi li delabre, li pral santi ke li gen pwoblèm nan lavi li, paske li resevwa yon mesaj, li resevwa yon enstriksyon pou l al bay pawòl la. Ebyen, frè e sè byeneme, li rankontre avèk yon opozisyon. Moun ke l rankontre yo, se moun nan pa Bondye, se moun ki nan legliz ke li rankontre, li pa ka evolye. Moun nan vini la pou l priye, moun nan vini la pou l preche, moun nan vini la pou l dirije. Gen yon towo gwonde, gen yon jeyan ki kanpe, ki anpeche l fè travay sa a. E Jeremi pral santi yon gwo difikilte kote ke li pa ka delivre pawòl la. E frè e sè byeneme, se yon pi gwo pwoblèm ki genyen lòske legliz fè fas avèk jan de kriz sa yo. E ke nou konnen les institutions ke Bondye li menm li kreye, fanmi li kreye, gouvènman yo, e li kreye legliz. E legliz ki ta dwe jwe yon wòl, m ta ka di katalizè, regilatè, ebyen pou les autres institutions, e voyez-vous bien, se legliz ki pral rantre nan konpwomisyon avèk, ebyen, yon seri de masonlòj, avèk yon seri de vagabon, frè e sè byeneme, kote ke, ebyen, legliz pral rantre, li pral rantre nan konpwomisyon sa a, fè ke la parole de Dieu vin pa ka delivre. E kòman ou pral konprann sitiyasyon sa a, kote ke legliz li vin antre nan yon katastwòf, li vin antre nan yon pwoblèm. E pwoblèm sa a, kisa l pral fè? Piske legliz rete silansyez, ebyen nan sitiyasyon sa a, sa pral pouse la colère de Dieu li menm kont, ebyen, sila sa yo ki kanpe an opozisyon. E m ap di w, frè e sè byeneme, gen de sitiyasyon ki vin sou lavi w, Gen de jeyan ki vin sou lavi w, si w pa gen la prezans de Dye nan lavi w, frè e sè byeneme, e yo ka kapote w, yo ka ale avèk ou nèt. Yo ka kite w nan yon sitiyasyon kote ke ou vin nan deperi, ou vin nan sa w tande a, ou vin santi ou pa pote moun ankò, ou pa moun ankò, ou vin santi nan lavi pa w, ou santi w meprize, ou santi w imilye. Gen de sitiyasyon ki vin nan lavi w, men akoz gon jeyan ki kanpe nan lavi w, gon maladi ki kanpe nan lavi w, gon sitiyasyon ki kanpe nan lavi w, gon mari ki kanpe nan lavi w, vin fè ke ou vin santi w sèl, ou pa pou kont ou. Men m ap di w aswè a, wi, ou pa pou kont ou, paske Bondye la pou ou menm kòm yon jeyan ki kanpe bò kote w. Kote ke Jeremi, frè e sè byeneme, ebyen, piske enstitisyon sa yo, Jeremi pral kontre avèk lèzopresè, li pral kontre avèk fo pwofèt sa yo, men Bondye li menm sa l pral fè, li pral jete yon jijman sou peyi sa a, frè e sè byeneme, avèk tout moun ki kanpe e an opozisyon de la parole de Dieu. Ebyen, moun sa yo se moun ki t ap sèvi zidòl. Legliz vin rantre nan konpwomisyon sa a. E sa k pase kounye la a, frè e sè byeneme, e lòske legliz li fè fas avèk sitiyasyon sa yo, nou kapab di bagay la vini an backward. Kote ke se legliz ki ta dwe kanpe, legliz ki se yon pèp apa, e se sa Labib li di nou, nou se yon sasèdòs wayal, yon pèp aki, yon nasyon sent. Nou ta dwe mete nou apa pou Bondye, men vwayevou byen se nou menm ki pral rantre nan konpwomisyon. Nou pral fè tout seri de maryaj, maryaj òm a òm, fanm a fanm, nou pral fè, legliz pral aksepte sitiyasyon sa. Bondye pa dakò bagay konsa. E lòske Bondye pa dakò bagay konsa, li pral sisite yon jijman kontre, ebyen, pèp sa. Ebyen, kite m di w yon bagay aswè a. Piske Bondye pa dakò, pawòl li fòk li preche. Pawòl Bondye pa ka sòti san l pa fè efè. Men Bondye pral gen yon moun ki pral kanpe. An depi de tout pwoblèm ki genyen, an depi de tout sitiyasyon ki genyen, men Bondye gen yon moun pou l kapab sisite, pou l kanpe pou li. Menm si w pa kanpe pou li, menm si lòt pa kanpe pou li, men gen yon moun Bondye ap mete pou l kapab kanpe pou l defann pawòl li. E se sa k fè Bondye pral rele Jeremi. Li pral fè apèl avèk Jeremi. Li pral di Jeremi, avant que tu eusses formé dans le ventre de ta mère, je te connais. Et avant que tu fusses sorti de ton sein, je t'avais consacré, je t'avais établi prophète des nations. E Jeremi pral resevwa pawòl sa yo. Jeremi konnen ke se yon timoun ke li ye. Jeremi pral poze kesyon an, kisa m pral fè? Timoun ke m ye. Moun kote m sòti a. Moun ke yo imilye a. Moun ke yo pa vle wè a. Kisa m pral fè, Letènèl? E Letènèl pral di l konsa ke, m konprann ke gen yon seri de jeyan ki kanpe sou wout ou. M ap di w nan Jeremi premye vèsè 8, li di, Ne les crains point, car je suis avec toi pour te délivrer. E aswè a m ap di w nan tout sitiyasyon ou ye a, ou pa bezwen pè afwonte li, paske Letènèl avèk ou, paske ou pa pou kont ou, frè e sè byeneme. E l pral di Jeremi konsa ke menm si yo te fè w lagè, l pral di, ils te feront la guerre, mais ils te ne vaincront pas, car je suis avec toi pour te délivrer, frè e sè byeneme. E se sèl Bondye ki kapab avèk ou pou l kapab delivre w, frè e sè byeneme. E l pral di Jeremi, Et regarde, je t'établis aujourd'hui sur les nations et sur les royaumes pour que tu arraches et que tu abattes, pour que tu ruines et que pour tu détruises, pour que tu bâtisses et que tu plantes. Sa vle di, Jeremi, non sèlman li pral resevwa, ebyen, yon otorite, li pral resevwa yon pouvwa pou l kapab fè travay sa a, ebyen, Letènèl pral di li konsa ke ou kapab arache, ou kapab detwi, ou kapab abat, ou kapab ruine. Ebyen, sa se le jugement de Dieu. E Jeremi pral resevwa yon pouvwa plenipotansyè. Sa vle di li pral resevwa yon pouvwa. Men m ap di w maten, aswè a la, ou gen pouvwa. Ou gen pouvwa. Ou kapab resevwa yon pouvwa. Paske l di, m ba w pouvwa pou mache sou tèt skòpyon yo. M ba w pouvwa pou mache sou tèt baka yo. M ba w pouvwa pou mache sou tèt pwoblèm yo, sou tèt difikilte yo. M ba w pouvwa pou w kapab mache. E Jeremi resevwa lòd sa a, li resevwa, ebyen, otorite sa a, delegasyon de pouvwa sa a, pou l kapab jijman Bondye sou pèp sa a. E non sèlman sa, aprè jijman de Dye ke l resevwa a, pou l kapab, ebyen, fè l sou tèt pèp sa a, men li pral resevwa tou, li pral di, Letènèl pral di nou konsa ke, pour que tu bâtisses et que tu plantes. Sa se la restauration. La restauration. Sa vle di ke menm si Bondye, piske Bondye gen pèp li, Bondye kapab kale mwen, men li p ap livre m a lamò. Bondye kapab kale w pou yon bagay ou fè. M pa konnen konbyen moun aswè a la ki twouve yo nan yon difikilte avèk Bondye, ki twouve yo nan yon pwoblèm avèk Bondye. Lè w vini la, petèt se lage w lage w, se dlo w pase nan figi w pou w kapab vini la. Petèt se rad la ki sou ou. Moun wè rad ki sou ou, men moun pa konnen kisa w ap konfwonte. Moun pa konnen nan ki sitiyasyon w ye. Pwobableman, petèt se yon pwoblèm ke ou gen avèk Bondye. Ou pa vle abandone, ou pa vle kite kay Bondye, ou vle rete lakay Bondye, men ou vin plane w la, ou vin chèche pwoteksyon, ou vin chèche le pardon nan men Bondye, men Bondye kapab restore lavi w. E se sa l di, menm si m ap lage jijman sou pèp la, men m pral reprann li. Moun ki fè sa, se avèk li m pral konbat. Jeyan k fè sa, se avèk li m pral konbat. Frè e sè byeneme, konplo fèt kont Jeremi. Nou konnen tout sa Jeremi pase. Yo bat li, yo lage l nan sitèn, yo imilye li. Poukisa? Se pou lapawòl de Letènèl. E Letènèl pral di avèk Jeremi, frè e sè byeneme, piske gon towo ki kanpe devan w, piske gon jeyan, piske gon malfektè ki kanpe devan w, e l pral di avèk Jeremi, nan Jeremi premye vèsè 11 e 12, li pral di, la parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots. Que vois-tu, Jérémie? J'ai répondu, je vois une branche d'amandier. E li di, Letènèl me dit, tu as bien vu, car je veille sur ma parole pour l'exécuter. E Jeremi pral konprann, frè e sè byeneme, pou l kapab afwonte lènmi sa a, il faut que li kapab idantifye lènmi an. Pou w idantifye ènmi an, ou pa ka idantifye l avèk yon zye chanèl, men w ap idantifye ènmi an pa yon zye espirityèl, frè e sè byeneme. Sa vle di, Jeremi, Letènèl pral ouvri zye Jeremi, kote ke nan foul moun sa yo, petèt ou kapab wè nan mitan nou la, gen masonlòj ki la, nan mitan nou la, gen malfektè ki la, moun sa yo pa gen ankenn anyen yo vin regle, men yon sèl bagay yo vin regle, bagay papa yo, le dyab, yo vin regle. Men yo vin detounen la parole de Dieu. E se sa k fè, kote ke Letènèl pral ouvri zye Jeremi, li pral di l, men sa k pase. E kisa? Li pral bay Jeremi yon estrateji pou l kapab idantifye ènmi li yo, frè e sè byeneme. E Letènèl, ebyen, li pale, Jeremi pral di nan vèsè, Jeremi 11, vèsè 18 e 19, li pral di, Letènèl m'en a informé et je l'ai su. Alors tu m'as fait voir leurs œuvres. J'étais comme un agneau familier qu'on mène à la boucherie, et j'ignorais les mauvais desseins qu'il méditait contre moi, détruisant l'arbre avec son fruit, retranchons-le de la terre des vivants, et qu'on ne se souvienne plus de son nom. Se ki sa k pase? Ebyen, kote ke Jeremi pral fè konprann ke lè yo te wè li, yo t ap mimire li, yo t ap, ebyen, m ta ka di, yo t ap koutwaye li, kote ke yo t ap di li, ebyen, tout sòt de pawòl pou rale Jeremi vin jwenn yo. Se konsa ke, frè e sè byeneme, kote ke gen anpil nan nou menm ki la, gen de moun lè l wè ou, li ap di w, ou bèl wi, e manti, se pa di l di sa avèk tout kè li. E sa fè, kote ke Jeremi pral konprann ke se pa tout kè yo y ap di sa, ebyen, Letènèl pral ouvè zye yo pou yo kapab idantifye kiyès moun ki avèk yo, kiyès moun ki pa avèk yo. Aswè a la, m ap di nou konsa ke se pou nou kapab idantifye moun ki chita bò kote w, kiyès moun ki avè w, kiyès moun ki pa avè w. Gen de moun ki la, se vini yo vin chèche pou yo kapab pote ale. Gen de moun ki la, se kraze yo kraze, se devore yo vin devore. E Jeremi pral konprann ke sitiyasyon sa a, Jeremi pral di, Letènèl ouvè zye mwen pou m kapab wè. M swete Letènèl ouvè zye w pou w kapab wè kiyès moun ki avè w, kiyès moun ki dwe mache avè w. La parole de Dieu di konsa ke, ebyen, li di konsa ke, ebyen, heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs. Ils sont des méchants. Des méchants, se moun ki ap tande la parole de Dieu, se moun ki vin tande la parole de Dieu, men ki pral itilize les œuvres du diable. E voyez-vous bien, se avèk moun sa yo e ke ou menm w ap mache. E Letènèl pral idantifye, li pral fè Jeremi idantifye nan mitan pèp Izrayèl sa a, kote ke Jeremi resevwa pawòl sa a, ki pawòl Jeremi te resevwa? Jeremi resevwa la parole de Dieu pou l di avèk, ebyen, pèp Izrayèl la, kote ke nou prale, si ke nou pa detounen de sa ke nou ap fè a, nou prale an kaptivite pou 70 an a Babilòn. E Jeremi kontinye ap pale avèk pèp la. Li kontinye ap fè pèp la konnen ke men malè k pandye sou nou an. E dèfwa Bondye ap pale ansanm avèk nou, nou pa gen zòrèy pou nou tande. Paske nou gen lòt bagay ki okipe zòrèy nou. Nou gen lòt vwa ki ap pale nan zòrèy nou. E Bondye wè malè a pou nou menm. E la parole de Dieu ap pale pa son pwofèt. Ebyen, a la verite nou pa ka tande. E Jeremi ap pale ansanm avèk yo. Men kisa ou konnen ki fè ke pawòl sa pa ka rive nan zòrèy pèp la? Se paske genyen yon Akan la. Se paske genyen yon jeyan ki la, ki anpeche, yon opresè ki la, ki rantre an opozisyon, ki pa vle tande pawòl sa a, ki anpeche ke nou tande. E Jeremi pral idantifye, gen yon moun ki rele Pachou. Pachou a, frè e sè byeneme, nan Jeremi chapitre 20, ke nou gen tèks sa a sòti ladan l, li pral montre Pachou, kote ke Pachou, kote ke se yon sirentandan ke li ye, Pachou a li menm se yon fo pwofèt ke li ye. Non sèlman Jeremi ap bay pawòl pou pèp la, e Pachou li menm rete yon lòt kote, l ap dekòde pawòl la. Se sa l ap fè, wi. E gen de fwa ou la, ou nan mitan pèp Bondye a, w ap tande yon pawòl, gen yon lòt moun bò kote w, li ap pale yon lòt pawòl. E sa l fè. E Pachou kanpe an opozisyon. Li pa vle pawòl la pale. E Jeremi pral di, ebyen, Pachou, piske w pa vle tande pawòl la, ebyen, m garanti w ke, ebyen, le Senyè li menm, li pral konbat avèk ou. Le nom de Pachou, li siyifi libète. Sa vle di ke gen moun ki di konsa ke m ap ba ou, ebyen, libète, se mwen menm ki kapab fè. Gen moun petèt ki kapab di ou ke se mwen menm k ap ba w yon rezidans. Gen moun ki kapab di, m ap marye ansanm avèk ou, men se manti ke li bay. Se li menm k ap delivre ou. Se manti. Pachou fè konnen ke kòm yon pwofèt, se li menm ki kapab delivre pèp Izrayèl la, men poutan, se detounen l ap detounen de la parole de Dieu. Frères et sœurs bien-aimés. E mentnan, Jeremi pral di konsa ke, ebyen, Pachou, m pa kache de di w, kounye la, piske Bondye ouvè zye mwen, kounye la, m pa ka rele w Pachou ankò, m ap chanje non w. Frères et sœurs bien-aimés, e l pral di konsa ke mwen m ap rele w Mago Misabib. Se la la parole de Dieu di sa. Li di sa nan Jeremi 20, vèsè 3. Li di, m ap rele w Mago Misabib. Kisa Mago Misabib la vle di? Li vle di konsa ke se tèrè tout kote. Kite m di w yon bagay aswè a. Kisa sa vle di? Piske, ebyen, Pachou vle pran pòz li se yon pwofèt, ebyen, Jeremi di konsa ke m pa ka rele w pwofèt ankò. Gen de moun, frè e sè, ki ansanm avèk ou, lè m vin konnen kiyès ou ye, m pa ka rele w frè ankò, m pa ka rele w sè ankò. Se pou m rele w non w, se pou m rele w mesye entèl oubyen entèl, ou pa ka frè m ankò, paske ou p ap fè les œuvres de mon père. Li di konsa ke m ap rele w, se tèrè tout kote. Pachou li menm sa l pral fè? Li pral di l konsa ke kounye la ou se yon kat make, se pou tout kote ou pase, pou yo konnen kiyès ou ye. E m ap di w aswè a, frè e sè byeneme, si w pa dakò pou obeyi avèk la parole de Dieu, gen de bagay ou kapab fè nan lavi w. Yon sèl bagay, ou kapab swa ke ou retounen vè Bondye, ou repanti, oubyen ou chanje non w. E sa k fè Pachou li menm, li chanje non. Ebyen, Jeremi chanje non Pachou, li vin di Pachou, ou p ap rele konsa ankò, men w ap rele tèrè tout kote. Ebyen, piske li di w ap rele tèrè tout kote, frè e sè byeneme, ebyen, se sa k fè nou li nan Sòm 91, li di konsa ke tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche pendant les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. E sa k fè Letènèl te di konsa ke ou pa bezwen pè yo. Ou pa bezwen pè yo. Paske tèrè ke yo ye, se mechan ke yo ye. Ou pa bezwen pè yo. E pandan ministè Jeremi, ebyen, gen yon gwo chit, gen yon gwo pwoblèm ki poze sou do Jida. E Jida, inevitableman, fòk li ale. Kite m ap di w aswè a, gen de sitiyasyon ki vin nan lavi w, ou pa bezwen kouri. Ou mèt vini. Vin nan pye Senyè a. E Senyè a kapab repare w. M pa konnen ki pwoblèm ou genyen. M pa konnen nan ki sitiyasyon ke ou menm w ap konfwonte. E kèlkeswa peche ou ta genyen, Senyè a kapab repare w. E Senyè a pral fè konnen avèk, ebyen, pèp sa, pèp Izrayèl la, li di konsa ke pa genyen okenn repantans pou ou menm. Ebyen, menm si w t ap priye maten, midi e swa, pa gen anyen k ap chanje si w pa dakò. E Letènèl, menm si Jeremi t ap priye pou t ap entèsede pou pèp sa pa ale an kaptivite, pou l pa ale an esklavaj, Jeremi t ap priye pou sa. Men Letènèl di konsa ke fòk yo ale. E gen de bagay ki rive nan lavi w, m ap di w sa aswè a, li pa rive konsa konsa. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Bagay la rive, se pou l kapab chanje eskanp figi w a. Bagay la rive, se pou l chanje karaktè w a. E sa k fè karaktè pèp Izrayèl te vin chanje, li vin retwouve, pandan l fin pase 70 an nan kote l te an kaptivite, e lè l retounen nan Sòm 116, li pral di konsa ke tout homme est menteur, tout homme est trompeur, paske se Pachi, se te manti ke yo t ap bay. Il faut que la parole de Dieu prêche, frères et sœurs bien-aimés. E malgre sa, pa gen anyen ki te ka pase pou pèp la, sinon retounen an kaptivite. E pou l ale al jwi pèn sa, pou l kapab sòti ladan. E nou wè, le peuple Israël sortant de l'Égypte, lè l te pase lanmè wouj, te gen menm pwoblèm sa ki te rive avèk Moyiz. Moyiz t ap al entèsede pou pèp sa devan Letènèl. Men Letènèl di konsa ke priye pa priye, ou mèt fè sa w vle, maten, midi, swa, men kite m di w bagay, jijman mwen, fòk li rive kanmenm sou pèp sa. Se pou pèp sa konnen se mwen menm Letènèl ki Bondye. M di w aswè a, ou pa pou kont ou. E si w pa pou kont ou, se paske ou gon jeyan ki kanpe avèk ou. Ou gon moun ki kanpe avèk ou. Ou gon moun ki konn batay. Ou gon moun ki pa pè batay. Ou gon moun ki pa janm pèdi batay ki avèk ou. Si Letènèl kanpe bò kote ou, pa gen moun ki ka kont ou. Pa gen moun ki ka jete w. Paske Letènèl dèzame, li la avèk ou kòm yon towo, frè e sè byeneme. E m ap di w aswè a, se obeyi pou obeyi a la parole de Dieu. E la parole de Dieu pral fè nou konnen ke gen de jeyan ki kanpe bò kote w. Ou mèt fè tout sa w fè, pa gen anyen k ap mache. Ou konnen sa k pase? La parole de l'Éternel dit, gen des esprits ou kapab kòmande pou yo kapab ale, paske yo antre nan yon kò. Kò sa a, yo antre a, kò a pa pou yo, yo antre nan yon kò etranje. Paske Labib di konsa ke kò nou est le temple de l'Éternel. Lè w pase lòd avèk li, kòmande l, se pou l kapab ale. Men gen de jeyan ki kanpe, Labib di konsa ke ou pa ka pase lòd, paske se espri a menm ke li ye. Ah, se espri a ke li ye. Sa pou fè avèk jeyan sa ki kanpe bò kote w, se terase pou terase li. Ah. Jeyan sa pa gen anyen ou ka fè pou li menm, se terase, paske se lespri a, se le dyab menm ki kanpe bò kote w. Ou kapab wè gen de moun ki la ansanm avèk ou, se espri a menm ke yo ye, ou pa kapab chase yo konsa. E sa k fè li di sa, kote ke Letènèl pral rankontre, Jezi pral rankontre avèk les pharisiens et les scribes, kote ke li pral di yo konsa ke, ebyen, je sais que vous êtes la postérité d'Abraham, mais vous cherchez à me faire mourir, parce que ma parole ne pénètre pas en vous. Li pral di konsa ke notre père est Abraham. Ebyen, Jezi pral di konsa ke si papa w se Abraham, ebyen, fò w ta kapab fè zèv papa w. Ou konn sa espri a kanpe li di? Li di konsa ke m pa esklav pèsòn. Vwala. Sa vle di espri a idantifye tèt li pèsonèlman, li pa esklav pèsòn. Men ki kote l sòti? Nan Lévitique chapitre 25 verset 42, li di, car ce sont mes serviteurs que j'ai fait sortir ki kote? De l'Égypte. E yo menm, se dyab an Ejip, se espri a menm ke yo menm yo ye. Yo pa vann yo kòm esklav, men se moun ke yo konsève. Men aswè a, kite m di w yon bagay. Bondye bò kote w, depi Bondye bò kote w, ou pa bezwen pè. E nan Matye chapitre 17, ebyen, Jezi, ebyen, li pral rapwoche bò kote disip yo. Li pral di yo, pourquoi n'avons pu chasser ce démon? Mais cette sorte de démon ne sort que par la prière et par les jeûnes. Li di, ou pa ka chase l konsa. Pou chase li, pa lapriyè avèk jèn. Paske demon sa yo, se gwo demon ke yo ye. E sa k fè nan benediksyon abityèl ke nou genyen an, li di konsa ke je brise toute opposition satanique à mes prières. J'annule tout projet, activité, déclaration démoniaque et satanique contre ma vie. E li pral di konsa ke pi ba, gen de jeyan sa yo, men sa l di wi. Ebyen, li pral di, j'aurais traversé la mer Rouge, mais j'aurais vaincu des obstacles. Kisa? Terrasser des géants. Gen de moun se derasine pou yo derasine. Si moun sa kanpe bò kote w, ou pa ka mache. Si moun sa kanpe bò kote w, ou p ap ka viv bò kote li. Se pou moun sa yo derasine. Se pou non yo pa egziste ankò sou latè. Pou ou menm pou w kapab viv, frè e sè byenneme. Se terase pou yo kapab terase. E aswè a m ap di w konsa ke lavi, lavi, c'est toute une série de problèmes. Chak fwa yon pwoblèm rive, yon lòt parèt tèt li. E Jeremi konnen pawòl sa yo. Nan Jeremi 4, vèsè 20, li di, on annonce ruine sur ruine, car tout le pays est ravagé, mes tentes sont ravagées tout à coup, mes pavillons en un instant. E nan Sòm 42, vèsè 7 la, li pral di, un flot appelle un autre flot. M pral di w gen anpil pwoblèm k ap travèse nan lavi pa w. Gen de sitiyasyon k vin nan lavi pa w, ou pa bezwen pè pwoblèm sa yo. Ou pa bezwen pè sitiyasyon sa yo. Bondye kite pwoblèm sa yo, se pou l te kapab fòme karaktè w. Pèsonn nou pa alabri de la doulè. Pèsonn nou pa alabri de tristès k ap pase nan lavi nou. Pèsonn pa alabri de pwoteksyon. Pèsonn pa alabri de soufrans. Men yon sèl bagay m konnen, menm si soufrans la vini, menm si pwoblèm yo vini, menm si difikilte yo vini, m gen yon towo ki kanpe bò kote mwen. Towo sa a, li pa konn, ebyen, pèdi batay. Towo sa a, se li k konn geri malad. Towo sa a, se li k konn delivre moun. Frè e sè byenneme, towo sa a, depi l kanpe, m pa pè pwoblèm yo, menm si yo vini. Pwoblèm yo, frè m ap di w sa, e m aswè a la, li di sa nan 1 Pyè 4 vèsè 12. Pyè pral fè nou konprann ke, ebyen, li pral fè nou konprann ke asirans ke nou ta genyen, pwoblèm yo se pwoblèm nòmal ke yo ye. Li pral di konsa ke, ne soyez pas déconcertés ou surpris lorsque vous traversez les épreuves ardentes qui s'annoncent, car ce n'est pas quelque chose d'étrange ou d'inhabituel, mais qui va vous arriver. Bagay sa, li pa etranj pou nou. Pwoblèm nan li la. Pwoblèm nan fè pati de lavi espirityèl nou. Pwoblèm nan fè de lavi nou. Men Dye itilize pwoblèm sa pou nou kapab rapwoche de li menm. Gen de pwoblèm ki rive nan lavi w, se lè sa ou priye. Gen de pwoblèm ki rive nan lavi w, se lè sa ou rapwoche w bò kote Bondye. Paske ou pa gen moun avèk ou. Menm si madanm te la, li pa ka anpeche sa rive. Menm si mari te la, pa anpeche sa rive. Menm si ou te gen lajan, kèlkeswa lajan ou te genyen an, kèlkeswa byen richès ke ou te genyen an, gen de pwoblèm ke ou genyen, frè e sè byenneme, se rapwoche pou rapwoche bò kote Bondye. M ap di ou aswè a, nou konnen gen jeyan, nou pral fini. Nou konnen gen jeyan sou wout nou. Nou konnen gen advèsite sou wout nou. Sa yo kapab fè nou vin piti. Sa yo kapab fè nou dekouraje. Sa yo kapab fè nou ensignifyan. Sa yo kapab fè ke nou menm nou viv dans la solitude, nou viv dans l'isolement social. Men, menm si sa kreye yon enpak sosyal nan sante pa nou, men n ap di konsa ke nou pa pou kont nou, paske Lesenyè avèk nou. Jezi li menm, li prè pou l kapab ede nou. Jezi li menm, li p ap janm kite nou, malgre difikilte rive sou wout pa nou. Men, kisa l pral fè? Li gen yon misyon pou nou menm. Li pral fè la lumière dans les ténèbres. Li pral fè la vérité dans les mensonges. Li pral fè la vie dans la mort. Frères et sœurs bien-aimés, misyon sa, paske la présence, ebyen, du puissant guerrier, li pa elimine batay ke nou menm nou ye a. Prezans li, sa pa vle di ke nou p ap nan eprèv, nou p ap nan difikilte. Prezans li, sa pa vle di konsa ke nou p ap gen moun ki mouri bò kote nou, ki ta kapab mete nou nan tristès. Men yon sèl bagay, li garanti nou, li rasire nou, nou pa pou kont nou fas avèk pwoblèm sa yo. Lòske kè nou brize, lòske nou santi nou abandone, lòske nou santi nou san espwa, frè e sè byenneme, men yon sèl bagay m ap di nou aswè a, se pou nou tounen fas nou vè Letènèl. Paske Letènèl di konsa ke mwen se yon pwisan gèrye, mwen se yon pwisan, mwen se yon ewo ki kanpe bò kote nou, mwen se yon towo ki kanpe bò kote nou. Nou pa bezwen pè pwoblèm sa yo, frè e sè byenneme. M ap di yon sèl bagay, soufrans la, li p ap dire pou lontan. Soufrans la pral pèmèt nou, nou priye plis. Soufrans la pral pèmèt nou, nou pèsevere. Frè e sè byenneme, lòske n ap soufri, m konprann ke enèji nou l ap fin epwize, men yon sèl bagay m ap di nou aswè a, se pou nou kapab mete konfyans nou nan Bondye. Nou pa bezwen pè anyen ankò. M ap di nou pa bezwen pè. M ap fini pou m di nou, kite m di w aswè a, Jezi li menm, li te rankontre pwoblèm sa yo. Li te viv dans la solitude. Li te viv dans l'abandon. Li te viv dans l'humiliation. Jezi te viv nan desepsyon, frè e sè byeneme. Men yon sèl bagay li te gen asirans, li konnen papa l p ap janm abandone l. Men aswè a, m garanti w ke papa w la, li pa ka abandone w, paske ou gen yon asirans. M di w, ou pa bezwen pè. Lè mwen sèl, mwen dekouraje, Senyè a ban m fòs. Lè m pa gen moun nan, Senyè a kanpe bò kote m kòm avoka. Lè Jezi la, tout tristès konsole, tout baka tonbe, tout plan ènmi yo echwe. Lè Jezi la, tout bagay chanje. Lè Jezi la, frè e sè byeneme, li pwoteje nou nan tout traka yo. Se sèl Jezi ki kenbe mwen pou m pa tonbe. Se sèl li menm ki pi bon zanmi mwen. Prezans Jezi fè ènmi yo kouri, paske se yon pwisan gèrye ki kanpe bò kote mwen aswè a. E m ap di w, pwoblèm sou pwoblèm, ou pa bezwen pè. M ap fini avèk ilistrasyon sa pou m fè w konnen ke mwen sonje 30 jou pase lane dènyè. Mwen te nan yon sitiyasyon vrèman lamantab. Nou te santi nou te sèl, nou tout fanmi an. E m te menm gen yon machin. Nou te gen twa, men pa mwen menm avèk madanm mwen an, se mwen ki toujou al lage l, timoun yo al travay. Pou m te kapab vini nan 30 sa a, machin mwen, se machin Nerly ke m te pran ti pitit mwen an, machin mwen an pàn, motè l kraze. M pa gen machin. Lè m vin la, li an pàn. Machin Nerly an pàn, se pastè di mwen, nou pase tout tan, li di m pran 20 nan, ale. Petèt yon moun kapab wè m ap vin la chak jou, men yo pa konn nan ki sitiyasyon ke m te ye. Se yon kouzen m ki te pou ban m yon machin ki te fè m fè 30 la nèt. Men m pa kache di w, Bondye chanje sitiyasyon yo. Jodi a la nou vin travay, pitit mwen yo sòti, jiskaprezan nou gen de machin ki kanpe lakay nou toujou. Men Bondye fè gras. A fò w konnen lè w rete lakay Bondye, Bondye di w pa pou kont ou. Ou pa pou kont ou, paske li se yon vayan gèrye ki kanpe bò kote w. Aswè a m ap di w, ou pa bezwen pè sitiyasyon sa yo. Ou pa bezwen pè jeyan sa yo ki ap mete dlo nan figi w. Ou pa bezwen pè yo ki ap rann sitiyasyon w difisil. Ou mèt rete nan Bondye, kanpe nan Bondye, paske Bondye se yon pwisan gèrye ki kanpe bò kote w. M di w, pa pou kont ou, ke Bondye beni w.